Jan n ap gade l lan la se PDG Dega Production an e k ap fè yon short video. E Dega Production gen anpil, anpil, anpil pwojè. Pwojè Dega Production anpil. E m p ap bliye team mwen an ki se Team PV, Team Photovoltaïque nan Petyonvil. Mwen pa bliye nou ti mesye. Mwen mande Bondye prezève lavi nou. Paske gen anpil pwojè non sèlman pou team nan e gen anpil pwojè tou pou Dega Production, pou anpil lòt e biznis ke m genyen online. E pwojè sa yo, yo gen pou y ateri trè byento. Te gen yon ti pwoblèm peyi pa rapò e te gen yon difikilte politik nan peyi a, nou konnen depi gen yon sikonstans politik ki boulvèse, se konsa peyi an ap boulvèse e gen kèk fonksyonalite tou l ap fè enpak sou yo. Se sa k rann Team PV, mwen pa sòti pwojè yo, mwen pa kòmanse, e pwojè papèj lan, m pa konnen si ke enstitisyon sa a toujou fonksyone, m ap kominike avèk Louis Assurance pou m konnen si papèj toujou an fonksyonman. E finalman, m ap avanse avèk pwojè yo, m gen pou m fè yon ti rale sou sa avèk Team PV. Silvouplè pa kite gwoup lan. M wè nou kòmanse kite gwoup lan. Nou kòmanse dezole. Byen ke nan yon batay fòk gen moun ki la pou pèdi fòs. M dakò wi. M dakò wi. Gade dat team nan kreye. Poko janm gon avans ki fèt. Poko janm gon nèg ki jwenn yon anplwa. Dat nou aprann fè enstalasyon pano solè sa. Poko janm gen youn nan nou ki di men kote lanplwa ye. Sèlman mwen menm ki t al Sendomeng, mwen t al fè yon ti, m t al patisipe nan yon seminè, m t al bay lajan pou m met yon ti bagay anplis kreyasyon fotovoltayik lan. Poko janm gen youn nan nou ki di men sa l fè, men sa l fè. A rezon, fòk gen moun ki dekouraje. Men pa bliye, m la, m pa mouri. Depi Bondye prete m lavi, m ap fè nou wè sa k rele angajman. Mwen gen angajman antanke PDG team nan. E gen anpil moun k ap di m, a, jan m wè pil pwojè, pil pwojè m wè w gen sa yo, zye a deja pa bon, kòman w pral fè ateri? Nan konbyen tan w ap ateri? Pwojè sa yo se pwojè k ap pran di tan pou yo ateri, se pwojè k ap koute kòb, se vre se pwojè k ap avanse, se pwojè k ap itil peyi a, men y ap koute kòb. Atansyon! Pwojè yo nan tèt mwen, bi pwojè yo nan tèt mwen, chematizasyon pwojè yo nan tèt mwen. Lè m chematize l, se lè sa w pral di, Hum! M pa t panse se chemen sa w t ap pase non. Ok, mwen remèsye tout moun ki gad videyo sa, de kòmansman an sèlman, milye an, pou rive nan nivo a la, mwen remèsye tout moun. Depi w te chwazi klike sou videyo sa, mwen remèsye w. Mèsi, a la pwochèn. Yon lòt fwa, n ap rankontre nan yon lòt videyo. Videyo sa, li apatyen avèk Team PV Dega Production. Mèsi. Bra nan kòmantè.